Fausto Dorcé, medam, mesye. Nou konnen ke ansyen minis sa ke te nan dwòg alepòk, e finalman yo koupe viza misye, e yo sanksyone misye tou. Misye pa ka moute nan lakou Lèzetazini Damerik. E minis sa, medam, mesye, nan emisyon m yo, nou konnen m te denonse gagòt koripsyon misye ap fè ak tout fanmi l. Misye tou mache avèk administratè li, l al chèche yon reprezantan anndan finans, tou mete la, epi misye genyen nyès, misye genyen Ingrid ki se nyès madanm ni, misye pran lè Hyppolite, Didier Hyppolite e lòt frè Hyppolite la, youn nan yo ki renmen avèk nyès madanm ni, e y ap fè fo fakti, fo fakti, o nivo de ministè de la jistis, yo gaspiye ministè la, gaspiye nèt. Tankou nan semèn la, yo ka di y achte kawotchou, yo 50 kawotchou machin, e kòb sa yo, yo fon jan pou yo falsifye tout bagay legal yo, pou yo aranje, pou yo moutre w ke kòb la depanse nan yon bagay vre. Yo gen pwòp garaj pa yo, se yon tèren nèg vòb yo konnen e vòb yo ki te met misye minis jistis. E se gagòt total, gagòt total. Finalman, medam, mesye, aprè denonsiyasyon, en sèten jij Walter m kwè, si m pa twonpe m, e mande pou BAF, Brigad Afè Finansyè, anndan dcpj. Depi gen brigad afè finansyè, gen brigad afè kriminèl tou. Tande lè administratè Laurent, Laurent, gen yon sèten Laurent ki administratè ministè de la justice, pou yo tande li nan kesyon fo fakti. Finalman, pou yo tande tou les frères Hyppolite, epi pou yo tande minis Dorcé. Bravo ak jij sa a ki pran desizyon sa a, ke nou pase anpil mizè finalman, anpil mizè pou nou denonse vwayou sa a ki rele Bertho Dorcé a. Bertho Dorcé, medam, mesye, se pa yon nèg ki gen yon kè menm jan avèk mwen menm avè w. Ou konprann? E poutèt sa m renmen Ayiti Kòtouni. Lè w tande m nan Ayiti Kòtouni la, w t ap tande m pase eklatman sosyal la, w t ap tande eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. Èske w konprann? Epi m pase, ti mesye yo pa ka anpeche pitit yo, madanm yo gat YouTube la, ou konprann? M t ap frape nèg yo la. Finalman, medam, mesye, misye gen, nou konnen misye gen yon fo kè, l ap fonksyone sou li. E nèg sa yo se moute Lèzetazini al pran swen maten, midi, swa. Misye fè demach oprè de anbasadè ayisyen ki Washington nan, an palan de Brochit Edmond, paske se yon bagay fò nesesite èd leta ayisyen via anbasad kote peyi kote anbasad peyi Dayiti ye a, se yo ki pou ba w yon lèt ki pou pèmèt ou fè demand viza imanitè sa a. Pa rapò avèk ti Brochit k ap di l pa konn bagay konsa, pa yo Brochit, se John Colem Morvan k ap pale. Enfòmasyon yo, nou konnen yo. Èske w konprann? Oken mwayen, medam, mesye, pou Bertho Dorcé, ministre de la justice, viza koupe, pou l te bezwen yon viza imanitè, nimewo 1 prensip la se solisite Leta ayisyen pou fè demand lan pou li via anbasad kote li Washington. Se ke misye fè. E Brochit reponn favorableman. E menm gen lajan ki bay pou demand sa a asepte. Èske w konprann? Brochit ap di la. Brochit pat janm Ariel Henry. Brochit te joveneliste li te ye. Bon, kounye a gen moun, gen moun, gen moun, gen moun sou Twitter ki defann Ariel Henry ke Brochit. On joveneliste wi. On joveneliste k ap defann Ariel Henry konsa wi. Brochit Edmond, on nèg yo retrograde, minis afè etranjè retrograde kòm anbasadè. Misye retrograde tèt li wi. E kòmsi yon nèg ki komisè de polis ka asepte pou l vin, pou l vin, ka asepte pou l vin enspektè jeneral. Èske w konprann? On nèg ki, e kòmsi se yon nèg ki komisè de polis, ki vin pa chèf ankò, ki vin kite chèf, tèt chèf polis la, l asepte pou l vini enspektè jeneral. Se ke Edmond Brochit. Kisa nèg sa p ap fè ankò? Kisa nèg sa p ap fè ankò? Èske w konprann? Misye asepte retrograde l pou l vini anbasadè pandan nèg la te minis dè zafè etranjè. Se grav! Hein? Epi, medam, mesye, se achi grav. Nou konprann? Men nan kisa moun yo ye? E minis sa a ki te fann madan radyo, nèg radyo RSF la? Misye voye l, misye voye yo vwayaje an Afrik. Yo voye vwayaje an Afrik ansanm. Misye konnen Bwochi Dedmo kase madanm ni nan menm otèl wi, men ti djòb PHTK fè nèg yo sanwont. Èske nou konprann? Rete la, men konsève djòb la. Nèg la e minis afè etranjè li ye, l vwayaje avè w, li kase w, li kase w. Ooh, gad kòman nèg yo sanwont mesye. Pou nèg konnen yon minis kase madanm ou mesye pou chita la pou kite l la toujou. Y ap fè kòb la. La nèg yo sanwont nan peyi a. Bon lè m kite l la kiyès m pral jwenn? Ooh. Konprann? E aprè, medam, mesye, finalman, yo rejte semèn ki sot pase la viza, demand viza imanitè ke Bertho Dorcé fè a. Ou konprann? E Bertho Dorcé, medam, mesye, misye, dosye l konplè, pandan m ap pale avè nou la, se gwo enfòmasyon e bèl enfòmasyon m ap ba nou la. E dosye misye, dosye Lanbè, dosye Rony Celestin, dosye Hervé Fourcand, finalman transfere o gran konplè, prèv a lapui, medam, mesye, nan men DIE. Pa blag m ap ba nou la. Youri Latortue, sa k fè yo p ap vin leve misye pou nan moman an pami yo, e dosye misye konplè tou, Youri, se paske misye se te toutè ameriken, gen ti bagay ki rete pou fin finalize. Èske w konprann? Ay, nèg sa yo trè, yo te konn byen sèvi. Ankò lè w wè nèg yo arete yon seri de nèg, ou wè nèg ap pale Ayiti. Se menm nèg ou wè k nan leta Ayiti yo ankò. Se yo k fè, ki anrejistre nèg yo pou depatman. Pa gen nèg ou wè k ap ranse la non. Menm nèg ou wè k senatè de la repiblik la, ki nan dwòg la, pandan ke bagay dwòg ap fèt a lòt nèg parèy li, se yo menm ki anrejistre vwa a pou yo menm ankò. Tankou Youri Latortue, toutè di ye, tout moun konnen. E, bon, kiyès ki te konnen? Nèg Ayiti pa konn bagay sa yo. Ke John Colem Morvan di w, e ou sipoze pran l kòm pawòl levanjil. M konn sa m ap di a. Dayè, m te di nou nèg sa yo, nèg sa yo menm si w wè yo la, lè yo pa al touche, lontan, nèg sa yo te konn al touche Washington, lontan. Sou vizit ofisyèl ankò, antre nan depatman deta ameriken, al nan reyinyon. Tout nèg sa yo m ap pale avè w la. Pi fò senatè ayisyen. Bon, gon lè Moïse Jean Charles te nan vizit la. Bon, dayè, jou sa, se sèl Moïse Jean Charles ki pa t sot a lajan. Pi fò nèg ou wè k ap radote la, okipe tout. Nèg sa yo, nan nenpòt kèl lòt peyi y ale, lè yo antre Ayiti, y al anbasad amerikèn pou y al remèt yo lajan an. Nèg yo vin a tout resi taksi, resi otèl, resi X. Gen yon estrikti ki la menm anndan anbasad amerikèn ki pou jere toutè yo, pou y al pran lajan yo bak. A mwen k ap pale avè nou, se John Colem Morvan. Tout nèg ou wè k nan politik Ayiti la, anpil nan yo, m pa di tout, anpil nan yo, se toutè. Se yo k pou ap anrejistre senatè parèy yo a. Se yo k pou ap anrejistre depite parèy yo a. Se menm lè pawòl dwòg ap pale, se yo ankò k pou ap anrejistre. Epi pou pote bay prèv a lapui. Foto, èske w konprann? Se yo k pou ap fè tout bagay. Èske w konprann? Lè avyon ap desann, tèl dat, tèl lè, nan tèl dat, nan tèl jou, men lè avyon te desann, se yo menm ankò k pou pote enfòmasyon yo vin. Sa vle di, pa gon nèg Ayiti lè w wè yo met dosye dwòg sou do l, se yon bagay kòmsi y ap fè mechanste. Pa gen mechanste. E se menm jan lè yo te mare Olivier a, medam, mesye, te oblije gon dil ki fèt ant peyi a peyi, pitit prezidan, yo fè ti mesye Maduro yo antre Ayiti, vin nan fèt avèk Olivier. Olivier fè yo, Martelly oblije fè arete yo depi èpòt pou yo te ka libere, pou yo te ka sove Olivier pou li. Èske w konprann? Sinon, Olivier t anba lanmè rèd rèd la. E dil bagay yo ye. Pafwa ou rive nan, pafwa ou oblije fè dil politik. Ok? Nou fè echanj prizonye, men sa si w fè pou mwen m ap ba w sa, men sa si w fè pou mwen m ap ba w sa. E konsa bagay yo ye. Pa gen moun k ap di nou le kontrè. Medam, mesye, Youri Latortue bay yon konferans de près. Erezman m pa wè figi jounalis sa yo, men si m te gen figi ak non nèg ki t ap kouvri konferans de près sa pou Youri Latortue, tout non nèg sa yo m te bezwen tout non non. Nenpòt moun ki konn non jounalis sa yo, silvouplè, fè m gen non jounalis sa yo ki t al kouvri evenman sa pou Youri Latortue. On nèg ki fè vi l nan pouvwa, medam, mesye. Nèg yo sanliy, Youri Latortue se youn nan nèg ou pa konn si l de goch, ou pa konn si l de dwat. Ou pa konn ki, ou pa konn ki liy oubyen ki branch politik misye. Pouvwa de goch la vini, se li k ap vasiye ladan. Pouvwa de dwat la vini, se li k ap gouye ladan. Nenpòt kèl pouvwa, pouvwa centre gauche oubyen centre dwa, oubyen pouvwa dwat goch vini, kèlkeswa pouvwa a misye la. Se de nèg ki pa ka viv san yo pa chèf. Dayè w ap wè misye eta l ye la se yon nèg ki prèske mouri. Èske w konprann? Nèg sa yo tèlman konnen yo fè vye dil nan kapital peyi a, toutotan ke yo pa gen iminite, yo toujou konnen ke yo ka mare yo nenpòt lè. Men kounye a se Youri, se Youri Latortue k ap vin vann pèp ayisyen ke ameriken, kanadyen aranje yo, yo akize l paske l sòti inosan. Pastè Youri Latortue, predikatè Youri Latortue, homme de Dieu Youri Latortue, medam, mesye, finalman, 2023, pèp ayisyen an rekonèt misye kòm yon ti inosan. Men sa peyi a redwi pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Oh Bondye! Gon kote m ye la, m oblije kite yon machin soti. Èske w konprann? M oblije kite yon machin soti e m bese vwa mwen. Pase m vin nan yon gym la, nèg sa k ap soti la, yon black li ye, ou pa janm konn si e pa yon ayisyen. Èske w konprann? M oblije kite l soti. E, medam, mesye, Youri Latortue se yon rize e se youn nan dechè sosyal peyi a genyen. E pou m pa di nèg ki plis rize ki gen nan peyi a. Misye te chèf sekirite Gérard Latortue, premye minis a lepòk lè yo fin bay Jean Bertrand Aristide koudeta. Misye vwayaje avèk Gérard Latortue, y ap vin Kanada, men yo pase pa Miami avan. Yo te arete Youri. Kòm se blan ki te met Gérard Latortue, Gérard Latortue di si yo pa lage chèf sekirite l la, si yo pa lage chèf sekirite l la, li menm li p ap tounen Ayiti ankò. Gérard Latortue cho nan men blan an, blan an oblije fè dil la, yo lage Youri Latortue. Sinon, Youri Latortue t ap gen konbyen ane la? 2026 t ap fè Youri Latortue 20 tan. 20 tan anba lanmè nan lakou Florida. Medam, mesye, epi ce fameux Youri Latortue dont je vous parle, jounen jodi a gen ase de ruse pou vin prezante l devan mikwo de la presse pou l ap di ke lentènasyonal akize l de drug dealer, l ap site non seri de moun ki te nan Nasyonzini. Youri Latortue, ou sanwont anpil. E pati Youri Latortue a k rele AAA sipoze bani sou echèl nasyonal. Nenpòt kèl nèg ki poze kandidati li sou pati politik Youri Latortue a dwe, yo dwe rejte l depi anlè. Paske se yon pati politik ki tire pwofi apati de kreyasyon de gang e apati de dwòg e apati de blanchiman dajan. Ah Youri Latortue ap di li ekri yo pa reponn li. Kote Canada mesye? Nou menm isit ki Kanadyen. Kote nou gen tan pou nou pral reponn yon ti vagabon k nan dwòg ki kraze yon peyi? Kote nou gen Kiyès ki pral fè l repons sa? Ki nèg k ap travay k ap peye taks isi? Kounya la pou anplwaye sa ta wè ke l pral reponn yon ti vwayou ki chita nan peyi Dayiti sou fatra k ap manje a mouch. Epi kounya pou nou menm nou t ap M t ap John Colem Morvan antan ke sitwayen kanadyen, m t ap pot plent pou sitwayen sa a, kote l ap travay la, si tout fwa pou l ta pèdi tan pou l ta reponn yon nèg k ap manje a mouch, k ap manje a ravèt, k ap manje menm kote sou fatra nan Latibonit oubyen nan Pòtoprens, epi pou w ta chwazi reponn li. M t ap pot plent pou anplwaye sa a. Se pa blag m ap ba nou. Medam, mesye, ki nèg, medam, mesye, ki te nivo, ki te gen otorite sa nan peyi Dayiti. Alepòk nèg yo pa t konnen ke si peyi a t ap vin konsa, si teknoloji pa t ap vin konsa, pou nèg sa yo pa ta nan dwòg. Menm nan wo kòmandman polis sa n ap gade la, medam, mesye, si yo t ap arete nèg ki nan dwòg, e paske nèg yo pa voye dwòg yo nan lòt peyi ki fè ke w wè y ap achte figi moun. On nèg nan wo kòmandman lapolis sa la, nèg yo gen klèb, nèg yo gen plaj, Nèg yo non sèlman nèg yo gen klèb, yo gen plaj, nèg yo gen plizyè otèl, epi al gad konbyen lapolis ap peye non. Tout nèg yo nèt nan blanchiman dajan e te pou drug dealer. An lè ke w ap blanchi lajan pou drug dealer, an lè ke drug dealer ou se direktè depatemantal di Nò, ou se direktè depatemantal Grandans, ou se direktè depatemantal Artibonite, sa vle di w desann dwòg ou. Aprè sa, ou menm ki chèf pol, ou menm ki responsab polis nan depateman, ki chèf polis nan depateman an, ou pa t nan desann dwòg la, men ou pa t pèmèt polisye w yo arete drug dealer ki t ap desann kokayin li yo. Aprè sa, 100 000 dola US vin jwenn ou nan yon vye sak, 50 000 dola US vin jwenn ou nan yon vye sak, yo akize w de blanchiman dajan, kounye a la pou w ap vin di ke ou pa nan dwòg. Kiyès ki nan dwòg la? John Colem Morvan? Pandan 250 000 dola US, 150 000 dola US ap vin jwenn ou kòm direktè depatemantal nan bout sak vin jwenn ou, ki kot kòb sa soti? Nan DGI oubyen nan ona? Hein? Youri Latortue dosye w o gran konplè nan men DIE. Lambert dosye w o gran konplè nan men DIE. Rony Celestin dosye w fini konplè nan men DIE. OFNAC te gen lòt detay pou l te voye bay. Peyi yo travay de kon. Peyi yo men kòman yo travay. Se enstitisyon, respekte travay enstitisyon. Se lè w wè ULCC travay, ap travay, si baf ap travay li pa gen pou l ap fè tèt cho fò l tann ULCC, aprè ULCC fini, li voye bay baf oubyen baf fini li voye bay ULCC epi yo voye bay komisè di gouvèneman. Ebyen OFNAC fin fè travay li, m di OFNAC, OFAC fin fè travay li o nivo depatman trezò ameriken, travay pa l la l fini, l fin moutre kòman nèg sa yo nan blanchiman dajan, kòman y ap tire pwofi de gang, aprè DIE te gentan gen nèg yo nan dwòg, epi l voye bay DIE, epi l di le dossier est complet. Èske w konprann? Epi kounye a DIE gen tout bagay nan men l, nenpòt ki lè medam mesye. Momentum nan wè nèg tout nèg ap ouvè kò yo. Pa okipe w. Gen de lè w ap mande on lè w gen pou w ap di Youri Latortue vin sou lasèn. Jamè m p ap vini paske gen DIE nan tout kat kwen peyi a. Medam mesye, se yon plezi pou John Colem Morvan e se yon plezi pou nou tou medam mesye. Pou pitit nèg yo, lè yo moute sou entènèt se sa y ap li. An anglè ke an fransè. Klè. E m twouve jounalis sa yo sanwont pou nou pral kanpe a mikwo devan responsab AAA a pou n ap vin ranse, pou misye ap vin ranse nan figi moun epi pou n ap bay vwa l pase pou n ap vin met sa sou entènèt. Se yon drug dealer asidi ki sipoze rete nan yon kwen jiskaske pou yo mete lapat anba gagann li pou l desann anba lanmè. Se klè. E y ap mare misye pi byen e nan stil y ap yo mare Guy Philippe la. Okipe w. Non lè konsa y ap panse yo nan politik, y ap ba yo pase, y ap di fè l pase nou pou l ka vin prete sèman. Epi bap! Epi yo met lapat nan kòlèt li. Li p ap fè erè sa tou e militè li ye, l entèlijan. Ou konprann? Pa e patnè k rele Guy Philippe la ap ranse tout lasent jounen. Okipe l, w ap wè misye jis lè pèn li rive y ap mete l deyò. Paske ameriken l te di w ap fè setan, setan w nan, ou fè l epi l mete w deyò. Pa okipe pèsòn nèg ou wè tande k avoka k ap ranse. Depi lontan m di nou, okipe w. Blan an pa fè moun abi jan patnè sa ap ranse, yo jwenn li gen yon pakèt milye de dola. Kote Guy Philippe, ki travay li t ap fè Ayiti? Ki biznis Guy Philippe te genyen pou l te gen pil lajan sa yo? Yo tout yo responsab polis, epi yo kite dwòg ap frape, epi aprè sa ba yo pil lajan yo, epi y ap di mwen m pa nan dwòg non, e pil 250 mil yo te konn ba w la, e plis 100 mil dola US yo te konn ba w la, e 300 mil dola US yo te konn ba w la, manman w ak papa w ki te travay ki te voye l ba w, oubyen yon frè w genyen k Lèzetazini ki fè w kado l. Kiyès ki fè w kado l? E pa drug dealer? Enben, lè w gen pil lajan sal sa nan men w, kisa w ap fè? E pa blanchi w ap blanchi l? Lè w ap pe achte kay Lèzetazini pou pitit ou avè l, ou fè transfè yo menm. Kote w jwenn li? Ayiti, kote Ayiti jwenn kòb sa? Konbyen lapolis t ap peye w? Epi w tande, m pa nan dwòg. Ou bezwen nan dwòg. E lè w al bwote dwòg nan sakit? Nan, kounye a la. Moun Jeremi, moun Grandans. Retire espwa a patnè sa k rele Guy Philippe la k ap di nou l ka vin chèf Ayiti, k ap fè manipilasyon, k ap vin fè divèsyon tande. Se fini pou Guy Philippe. Se fini pou Guy Philippe, m di nou sa deja moun Grandans. Èske w konprann? Se fini, fini, fini pou Guy Philippe. Guy Philippe se yon bon sòlda, se yon nèg ki gen testikil nan fès li ki ka batay, men se fini politikman pou Guy Philippe. Li pa ka anyen ankò. L ap tounen nan peyi l, l al plante, l al manje, l al bwè, l al pran plezi l a abitan nan kwen an. Men Guy Philippe pa ka fè yon mèd ankò. Pa okipe pèsonn. Sèl sa Guy Philippe ka fè la, l ka vin yon babekyou. Li ka vini, l pran zam. Pa gen oken KEP, Konsèy Elektoral Pwovizwa, ki ka pran Guy Philippe. Paske mond lan, se yon mond ki vin, teknoloji vin avanse ladan, tout moun konn tout moun. Gon pakèt nèg ki te nan dwòg Lèzetazini lontan. Egzanp, Limongi, Tigwav. Nèg sa yo depite, yo majistra. Si se te kounye a, èske nèg sa yo t ap ka majistra ni depite ankò? Jamè! Teknoloji vin avanse, dosye nèg yo la. Mwen m gen aksè a dosye nèg yo. M pa gen youn la, m gen moun Etazini pou m peye pou al chèche dosye nèg la on kote pou l rale l voye ban mwen. Èske w konprann kote nèg sa ka vin nan KEP? Nou pa konprann mond lan, e pa fòt nou. Nou pa konprann mond lan. Ah, gon nèg ki di m gang Lasalin yo ap travay pou mwen. Epi ke mwen gang Lasalin e ti Junior m te konnen. Aprè sa Barbecue e li k mèt, chèf gang sal Barbecue e li k mèt 2 mèt. E li nou bay peyi a. A m bezwen pale. Mwen m prèske pa pale de gang pye atè ankò. M ap pale de gang eklere, ki fè pòz eklere epi k ap kraze peyi a ki lye a lòt gang. Ou pa wè jan m ap demantibile baz 257. Èske nou konprann? Sa pou m di nou, medam, mesye, e s on wont pou jounalis ayisyen pou yo ap deplase a mikwo yo oubyen radyo pou yo pral nan konferans de près Youri Latortue. Pandan konferans de près sa ap fèt la, e lè sa pou DIE te debake, pou te met tout kouche nèt, pou dcpj te debake, pou te met tout kouche nèt ba yo bon kalòt bò tèt yo kòm jounalis sou moun, pou yo te konn jòj. Èske w konprann? On peyi pa kab fini, on nèg fè tout tan l nan pouvwa, l ap bwote dwòg, l ap blanchi lajan, avèk anpil teknik tou wi. Pran kòb nan ona pou vin fè lajan, pou fè lajan bèl. Lè nèg sa yo ap fè kanpay elektoral, yo chaje lajan sal nan men yo. Misye pran sè chèf gang baz 257 la ki rele Jeff Carrier a. Li ba l on kontra betonaj anndan Latibonit pandan ke gen jèn ti enjenyè, gen on pakèt lòt ti antreprenè ki te ka jwenn djòb la epi yo fè l byen, epi yo gen lajan pou yo met pitit madanm yo lekòl. Fi a pa fè on mèd epi l vòlè lajan an, Mireille Carrier, epi l fè on plaj sou kot dèzakaden an la epi l gon pisin ki tou bay sou plaj la. Lè y ap fè Sumfest, tout nèg baz 257 la, tout medam baz Team Abèy yo, epi yo desann sou plaj la, yo tou sou pisin yo, epi y ap kale gwòg yo, y ap pase, y ap chill sou moun. Ki kòb ki fè bagay la? Kòb Petro Caribe. E kòb sa te ka bay lopital jeneral, sove lavi anpil moun, epi fon sant matènite, oubyen fon bagay dyaliz. Fon sant dyaliz anndan lopital jeneral. E sa l ye. Zon wè nou chita la, y ap fè sousou. Youri Latortue an nèk e voye 25 mil goud ba yo, vin kouvri konferans de près pou yo, epi yo tout debake, vin ranse nan figi moun. Bagay la p ap dous pou nou, mesye. M p ap ba nou manti, bagay la p ap dous pou nou. An? Se pa yon blag li ye. Lè m tounen, medam, mesye, lè m tounen nan radyo, M pral desann syèl la sou vagabon sa yo paske fò yo pa gen souf. Èske w konprann? E poutèt sa nou pral veye jou ap gen yon KEP nan peyi sa, Konsèy Elektoral Pwovizwa. Ki stil de moun ki pral anndan l? Èske se vagabon sal ki pral toujou nan fè dil pou met vagabon sa yo o pouvwa toujou? Bagay la p ap ka fèt jan nèg yo panse l ap fèt la. Pou w ap genyen, pou w ap gen Alfredo Antoine, pou w ap gen Alfredo Antoine, vin nan KEP pou Alfredo Antoine ta vin nan KEP pou vin di l ap vin depite hein hein Medam mesye Alfredo Antoine dcpj Alfredo Antoine dcpj. Nan dcpj pou l te kapab enskri kòm kandida pou depite Kenskòf. Deklarasyon pòtpawòl adjwen pnh la, enspektè prensipal Garry Desrosiers. Devan laprès, li presize nan dosye kandida KID la, lapolis jidisyè te mansyone yo te arete l pou fè fo ak itilize fo dokiman. Pòtpawòl annapre pnh la ajoute non Mèt Alfredo Antoine Junior twouve l sou sistèm enfòmasyon dcpj a pou tout zak li te komèt yo. Li sinyale, jij Etzer Aristide te lanse yon manda damne kont li depi 15 avril, se sa ki lakòz lapolis te arete l jedi a lè l t ap sot patisipe nan yon emisyon deba elektoral. Enspektè prensipal Garry Desrosiers nan mikwo Delson Garcin. Dcpj pa delivre kazye jidisyè. Li delivre a yon moun sètifika de polis. E sètifika de polis sa a, li pa t favorab. Paske te gen yon antesedan deja. E mesye Antoine Alfredo, li sou baz, li sou fichye santral dcpj. Yo te repwoche l pwobableman pou fo e izaj de fo. Sètifika ke l te genyen an, paske, écoute moi donc, si moun nan li menm te enplike, pa egzanp, nan yon ka de vyòl oubyen de kidnapin, si dcpj li menm trete afè a, kèlkeswa lè moun nan vini an, li bezwen yon sètifika de polis, y ap ba l sètifika de polis la. Men, l ap note ke tèl lè, tèl lè, tèl lè, moun sa te arete deja. par la DCPJ pou tèl, tèl, tèl bagay. Men li genyen sètifika de polis lan. Men l pa di ke sètifika li kapab favorab oubyen l kapab pozitif, paske si moun nan nou pa jwenn anyen kont li, nou pa ka di li, nou pa ka ba l yon sètifika de polis pou mete chèf dakizasyon sou li. Men si l te gentan arete deja pa la DCPJ e nan kad yon ankèt ke yo te mennen e yo te wè l enplike selon jisteman apre e ke teknisyen yo fin kwizine l, yo voye l o nivo lajistis, nenpòt lè ke moun nan vini, li vle yon sètifika de polis, y ap ba li l, men y ap note ke men sa l te fè. E o nivo de la DCPJ, o nivo de fichye santral, baz de done DCPJ, efektivman, mesye Alfredo Antoine gen yon sètifika de polis, men ki pa, n ap di, antre parantèz, ki negatif, kote ke yo note jisteman antesedan ke l te genyen avèk lapolis jidisyè. Èske n tande, medam, mesye? Alfredo Antoine gen yon sètifika de polis negatif nan men l, defavorab, fo e izaj de fo. Malgre sa, medam, mesye, misye depite kanmenm, paske Konsèy Elektoral Pwovizwa se Patrick Moussiak ki te jere l. On nèg y arete, medam, mesye, misye fè fo e izaj de fo. Misye fè sinyati Didier Lebret, ansyen responsab Linyon Ewopeyèn, ansyen anbasadè fransè nan peyi Dayiti. Misye fè sinyati Didier Lebret. Misye vòlè kòb mesye dam Inyon Ewopeyèn yo. E misye bati on pakèt kay nan Petyonvil, on pakèt santye misye ap fè, kòm kwa ke se Inyon Ewopeyèn k ap fè santye sa yo. Misye voye sinyati Didier Lebret, misye achte fè, misye achte siman, misye achte blòk, misye achte tout bagay nèt sou non anbasad de Frans. Lè yo vin arete mi, bon bon dènye bagay misye fè, sèvant k ap travay kay anbasadè a, misye chèche jan pou l rankontre sèvant lan, ofri l lò ak dyaman. Misye fè pran blòk bagay moun yo anndan, anndan kay anbasadè la pote ba li, misye fè sinyati Didier Lebret. Nèg sa ki rele Alfredo Antoine nan. Son nèg yo mete nan prizon deja pou vòlè medam mesye. Misye, misye, misye fè fo sinyati yon jij pandan l penitansye. Konbyen mwa yo voye l, li sòti pou kont tèt pa l. Misye al nan yon bagay medam mesye nan, nan, nan yon emisyon avèk Valery Numa. DCPJ anraje deyò a. DCPJ arete misye. A lepòk Patrick Moussillac an pèsòn l ale l al ranmase misye, l al pran misye. Li menm a Evens Paul. Men yo met misye depite peyi a medam mesye. Eske si m te la yon radòt konsa te ka fèt? E poutèt sa fatra nou tande k anba yo k di yo e laprès yo ye a. M regrèt ke se fatra sa yo n ap swiv. Eske si m te la jounen jodi a Alfredo Antoine t ap ka depite? Jamè. Li t ap gen plas li anndan penitansye nasyonal. Bon, m bezwen pou Alfredo Antoine vin depite ankò. Non sèlman Patrick Moussillac al chèche l, Patrick Moussillac ba l yon bagay ki rele ribrik pou l fè dwa anndan Radyo Karayib. Nèg la pa etidye dwa nil pa. Jis pou yo rekonèt li pou moun ka pran nan zizirit yo vote l. Epi lajan sal lage dèyè do l vre. Yo pran lajan sal yo lage dèyè do l vre. Yo fè l depite nan figi moun la. Depite l la kisa l itil? Zewo. Konprann? Yo pral batay kont nèg sa yo. Kite enèji m pou mwen, kite m, kite m jere enèji mwen, kite m jere enèji mwen. E paske mwen menm gen gwo batay pou m mennen pou 2023, kite m jere enèji mwen. E pandan se tan m ap regle bagay ki plis enpòtan nan moman. Ok? Pandan se tan m ap regle bagay ki plis enpòtan nan moman. Kite m jere enèji mwen. Momentum nan la, ane a fèk kòmanse. Kite m jere enèji m pou m ka, pou m ka desann syèl la jan m vle. M salye nou tout. Kite m al fè ti kouri mwen paske konnen nan nèj sa yo si w pa al kouri pou fè san w sikile ou ka ret konsa w tou mouri w tou granmoun sou plas. Ou konprann? Ay mwen m wè m fin granmoun nèt men.